Bonswa, bonswa a tout fanatik Weekend The Best yo. Ke m swete ke nou te pase yon bòn jounen. E byen, nou konnen ke nou renmen nou anpil. So, jodi a ke nou vini avèk yon bèl sijè la, but n ap wè Weekend The Best ansanm avèk aktris Darline, jodi a nan yon videyo, but ki vin salye nou. E m ap mande nou tou pou nou di Darline bòn fèt, ke jodi a li konpli 20 ane. But m si ke nou wè foto a sou Facebook, YouTube tou. E m pataje l sou paj mwen an, plis sou paj Farline Darline nan tou, n ap wè foto l kote li konpli 20 ane. But ke m swete ke nou tout di l bòn fèt e ke l konpli plis ane toujou. But so jodi a, Darline ap salye nou anvan, paske nou gen bèl ti kesyon nou pral poze Darline jodi a kòm li gen 20 ane. Jodi a, kòm nou pa konnen nou, si pa gen plis li ka se rès li. But. Bonsoir tout fan mwen yo, kòman nou ye? So, m espere nou ke nou anfòm. M ap sal. M espere nou ke nou anfòm. So, jodi a se fèt aktris nou an. So, meyè fason nou ka, so, meyè kado nou ta sipoze bay aktris nou an, se pase sou chanèl Farline Darline nan epi ba li love lan tou. So, yeah, sa m te ka di nou. So, vin ban m love lan. So, Darline timid kamera. M pa timid kamera non. Fòk nou di sa tou. Non, non, m pa timid kamera. Paske Darline krent pale avèk nou. Non, non. Paske si li konpli 20 ane jodi a. Nou aktris sa ka krent pale avèk moun. Si pa krent mwen, si pa krent kamera, li krent The Best. Sa n ap di? Non, mwen menm non, m pa krent pèsòn. Ok, fanatik mwen yo, so jodi a, tout fan mwen yo tou, but ke m swete nou te pase yon bòn jounen ankò, e yon gran remèsiman tou avèk tout moun ki ban nou love la sou chanèl la. Sou YouTube, n ap jwenn Weekend The Best, w ap jwenn Farline Darline, w ap jwenn La Relève Production, sa se lòt chanèl nou genyen, k ap grandi toujou. So pa bliye sou Facebook, w ap jwenn Weekend The Best, paj Facebook mwen. Paj Facebook. Kòman paj Facebook la ye? Farline. Farline kisa? Farline konsa. Farline. Ajoute Farline sou Facebook. Pa bliye pase abòne, kite yon kòmantè pou nou tou si nou renmen travay ke n ap fè yo. Ke nou menm nou renmen nou anpil. So, mèsi anpil ak tout moun ki ban nou yon grenn kòmantè, yon like, ki pataje videyo ke nou fè yo. E se sa ke nou renmen tou. Se sa tou ki pou fè nou avanse, se e konsa ou ka ede nou, e pa kòb ou pral ba nou met nan pòch nou. But, mèsi anpil. Sou sa m te ka di, but, ke nou gen feyton, nou gen 3 feyton diferan ke nou pral lage nan semèn k ap antre a la tou. W ap jwenn Ma sœur est diable, so m pa sonje. Yeah, Ma sœur est diable. Ma sœur est diable. Sou chanèl Farline Darline nan. But, sou paj Weekend The Best la, w ap jwenn Soufrans The Best. Epi sou chanèl La Relève la, w ap jwenn Kou pou Kou. So pa bliye, pase ban nou love la. E konnen m love nou anpil. So ke nou pral poze Darline kèk ti kesyon la tou. Yeah. Mwen poze yon kesyon, mwen fè yon ti pale avèk fanatik yo. So, mwen vle pou nou eskize mwen de feyton an te kòmanse lage a ki pa kontinye ankò. But, nan moman pou tounaj yo, nou toujou te gen difikilte de aktè yo ou aktris yo tou. E sa fè te gen difikilte de choute moso epizòd yo. So, bon, nan moman kounye a, l ap pran pil reta. So, m ap tande bri paske se anndan yon ba nou ye. Ya. Ya, sa m t ap di ankò paske. Non, ou konnen. Ou di ap gen yon ti reta, ou pa di pou kisa, di fanatik yo Non, ya. Sa vle di feyton la fon ti kanpe, Cette femme est mauvaise lan, donk, paske gen youn nan aktris yo ki pa vrèman ok, but lè li pran mye, l ap kontinye. Pandan ke li fon ti kanpe a, nou gon feyton nou pral choute. Ok mezanmi, se sa m te vle di nou pou nou eskize m silvouplè. But fanatik yo, men yon ti kesyon m t ap renmen poze Darline. So nou pa konnen kòman l pral pran sa. M nan linèt mwen, m tande The Best k ap poze m kesyon. But ke nou pa konnen. Pa vin poze m kesyon muy raro, non. Ki laj Darline, depi kilè ki laj granmoun timoun li ye, oubyen timoun ki granmoun li ye, m pa konnen. Ok. Darline, èske w ka di m. Kesyon sa difisil. Poze yon kesyon difisil, bon, ok, pa antre twò fon, ok, yeah. Ok. Kesyon ap twò lou pou Darline, paske m pa vle di kesyon sa nan videyo a. Ok, ti kesyon m ap poze Darline. Èske w gen mennaj? Ou poko menm pale m de fèt mwen, w ap pale m de mennaj. Pa pale m de mennaj kounya. W ap pale m de fèt mwen dabò, ok? Se fèt mwen, ok? Li san prensip. E pa san prensip, ok Darline, di m. Apre fèt ou, kisa w, kijan ke ou ta renmen, apre fèt sa, kijan ke ou ta renmen lòt fèt k ap vini, kijan ke ou ta renmen pou pase l? Yeah, so, m ta renmen pase l feliz, menm jan m santi m pase l ane sa tou byen contenta, feliz. So, m te, lòt ane k ap vini, pou yo fè m pase l byen, fè m vwayaje, fè m tout. Oh. Tout lòt bagay. M pral prezante nou moun la mes amours, so, m pa konnen. Yeah, salye moun yo, mwen salye yo, salye moun yo. Gen anpil moun la, si m ta pran salye, m pa kwè m ka kenbe. Twòp moun, twòp moun. Antouka, fanatik yo, m voye anpil big up pou yo. M gen pou m vini, wi, yon ti tan konsa. Yeah, mes amours, sa se tonton m. Li tonton m, li baz mwen, li zanmi m, li se zantray m, li se tout nèt. Nou konsa. Yeah, li pase salye nou. Gen anpil moun, wi, gen anpil moun. Yeah, yeah, ba yo love la. So, e Ki te kòmanse pou li. E jan ke nou sot tande la, fanatik mwen yo, se tonton l ki te pase salye nou pandan nou te nan balon. Si nou tande ti bri, but pa neglije, but konn fòk ki gen bri paske se nan yon bar ke nou chita. Yeah. Se sa k fè ke ou tande bri an. So, Darline di konsa li ta renmen ke epi l vwayaje. Fanatik E pa mwen yo. sa vwayaje sèlman non. Pou fè m ye moun vle ye a. Ok. Pa devèn. Ok fanatik mwen, pa gen pwoblèm a sa non. Men genlè swè sa bay yo bon pou Darline. Nou bouje nan syèl la man. Nou bouje nan syèl la. So Darline pa reflechi, li di fòk li moute avyon. San reflechi, sa vle di lè fèt li la vle di fanatik yo nou pap wè Darline isit ankò. Sa vle di 21 ane, Darline ap vwayaje. Yeah, priye Bondye, priye, m ap priye Bondye pou sa, mes amours. So m pa kontinye asèpte ak sa Darline di a, but ke mwen menm m asèpte avè l. Bon, si l vwayaje li t ap fè m plezi anpil but li mèt se yon soulye yon lè. Menm si m pa di m visye non. Li ta voye pou mwen lè m kòmanse granmoun. So fanatik yo, sa Darline di a m byen kontan, ke m renmen sa anpil e m apresye l. But ke m ta renmen yon jou, kon jodi a, ke pou n ap pale avèk Darline, pou Darline di w, yon lè m t ansanm avèk The Best, m t ap fè yon ti videyo, but men kounye a m pa la, kounye a videyo sa m ap fè l Dubai, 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 Dubai. Tande, Dubai, nan peyi lò. Dubai m prale, pa enkyete nou. Avanse, avanse paske nou gen lòt bagay nou pral fè. Ok, nou gen lòt bagay, sa vle di w pral fè live pita. Ya mezanmi m ap tann nou nan live, ok. M pral live, paske m pral nan mas konpa. L ap gen Shassy, l ap gen kiyès, l ap gen kiyès, l ap gen kiyès, l ap gen Gracia Delva. Gracia Delva. Ya. Isi a la, nan Repiblik Dominikèn, Puerto Plata, nan municipio ya, Sosúa. So pa bliye. Pita nou gen live. Avanse, avanse, yo, tout bagay avèk live. Avanse paske m pa vle fè videyo twò long non. Ou di m konsa, m di m pa poze w kesyon. Pa poze m kesyon. A di Darline pa vle di li gen mennaj. Sa vle di l ap bay an kachèt. Poze m kesyon sa, m pa gen mennaj. Poukisa w oblije poze m kesyon? M pa gen mennaj, m selibatè. Asi si gen yon fan ki renmen Darline, la, di m sa anba kòmantè a. Men pa gen pwoblèm, m ap travay la. Men pa gen pwoblèm non, vin talè. Ya, Darline selibatè. Darline selibatè. Li pa respekte prensip menm non, paske li wè l ap pale avèk fan yo, li pa. Bon fan yo konnen. Fòk ou gen fanatik, fòk ba l respè a, menm jan ke yo ban nou respè a tou. Ok, Darline. Darline anvi sou. E lè w fin sou? M al gaga anba a, fò m ale kanmenm. Ya, pale, pale, paske m pa vle fè videyo tèlman long. Ok, fanatik yo, Darline, konbyen pitit ou genyen? Wi. M pa anvi poze kesyon sa kounya. Tankou? Bon. Negatif. M pa anvi poze kesyon sa. Fanatik yo nou tande, Darline pa vle. Li pa vle konnen si gen mennaj, si gen pitit. So m pa konn anyen. M selibatè, m pa gen mennaj, ok? M byen di fanatik yo. M selibatè, m pa gen mennaj. Sa vle di ke si youn nan nou renmen m, Kite sa nan kòmantè pou Darline. Di ke ou renmen li. M ap pran kontak li. Ou pa konn kote dlo pase m te nan braj nou. Ok Darline, ti kesyon m gen pou ou ankò jodi a. Èske w ap viv pou kò w oubyen w ap viv avèk manman w, papa w, nan kay, sa w konnen? M pa konn anyen de ou, se wè m wè w nan videyo, m ka gade mòso nan videyo avè w, vay ke vay. Ya, pou reponn kesyon sa, so. M leve depi timoun m leve avèk manman m epi yon moun ki papa adoptif mwen ok sa m pran m konsidere l kòm papa m but vrèman papa m pa rekonèt li ok vrèman papa m pa rekonèt li so pou m te pou depi timoun pou m rive nan laj ke m te pran wòl granmoun mwen se papa adoptif mwen. Ok se li m konnen. Vrèman papa m pa konnen li. Sa vle di ke m pa gen papa, men m gen manman. Pou si m rete avèk paran m bagay sa yo non. M rete mwen sèl ok. M rete mwen sèl. M pa rete avèk ni manman m, a pèsòn. Mwen sèl. M rete pou kò m lakay. Ok. Ok fanatik yo nou tande ke jan Darline di a but m ta renmen ke nou bal fòs ak kouraj ke li menm li pa konn papa l but yon moun ki konn papa w li bèl anpil grandi a papa w men but grandi avèk yon papa adoptif sa vle di bòpè l ki leve l e l fyè de sa paske li te byen viv avè l ok m renmen sa anpil e m ta renmen ke nou menm tou pou nou ba Darline fòs ak kouraj pou li pa dekouraje nan sa ke l ap fè yo. Ok Darline, bezwen kesyon toujou la? Poze m ap poze, m ap tande w. Darline bezwen kesyon toujou. Darline di l bezwen sou. Fanatik mwen yo pase anba pita bò kot Darline rete a, bò kay li a. Pase pandan li sou a, konnen mwen m pa rekonèt li. Woy, se pa sa ou voye, se pa sa ou voye di la, fè vit. Nou pa gen pou n sòti. Ok, fanatik, li pa gen mari, li pa gen, li bezwen sòti, kote l prale? Li bezwen sou, pase anba lakay la pita. Pa bliye selibatè w ka fè sa w vle, pa gen pèsòn k ap di w pa sòti, pa dis, pa dat. Ok? N ale. Fanatik yo, m ap tou pran l wi, men m pa vle l. Depi m renmen nan sinema l ap gate. Ok, fan mwen yo. Darline deja di nou byen kontan pou fèt li a. Men èske pa gen yon moun k ap fè Darline kado yon kado pou fèt li a jodi a kòm li konpli 20 ane ke m pa konn konbyen moun ki fè l kado deja nan tout fanatik ke li gen yo. Kesyon sa se pou Darline. Oi, pou kado. Ya m plen kado paske sou telefòn mwen, si w al sou telefòn mwen, w ap wè m plen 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 kado. Ok, so. Oi. Ya vle di fanatik mwen vle pou banm kado a. M vle pou yo banm love la pase sou chanèl la pataje pou mwen epi abòne like. Ok. Epi m bezwen pou nou al banm love la tou fanatik mwen yo silvouplè sou chanèl ya Kati Kati Flori Kati di Kati Dorival m pa chonje. Fruit de feyton an rele fruit de la patience so m pa konn chanèl la trè byen m jwe ladann ok so map voye link lan ban nou ban zòn pita yo pou n al gade feyton an so aktris nou an jwe ladann tou yeah epi nou pataje pou mwen silvouplè epi lè nap gad videyo a fòk nou di se aktris Darline ki voye m yeah. Sa vle di aktris la jwe nan plizyè feyton, gen plizyè gwoup lap jwe ladann. So li bezwen ke pou nou pase bay love la sou chanèl sa. Jis chanèl li a pou nou bay love la. Ok fanatik mwen yo. Darline, Darline, Darline. Men Darline gen koze m ka poze w, èske sa pap deranje w? Si m ka reponn ou, mwen pale. Kòm ou di w selibatè Darline, ban yon ti kesyon m ap poze w. Depi kilè w fè bagay Darline? Yon kesyon m ap poze w cheri, ou pa bezwen ri. Oh. Ah, mezanmi banm di w. M pa fè bagay sa paske m pa gen mari, m pa gen mennaj, m pa fè anyen. Ok, m jis vag, m viv vag. Ok? Fanatik mwen yo, kite sa anba kòmantè pou mwen. Èske Darline ka fè 1 an san l pa. Ah, m fè 1 an deja, m fè 1 an deja. Ayiti yo. M fè, e pa menm 1 an non. Nan chak ane m fè 1 an deja. Pandan m al Ayiti m fè sa. M prèske fè, pandan m al Ayiti m fè prèske 1 an. Si nou gen m manti nou mèt mande Faline. Ok? Aprè se lè Faline te vin Sendomeng ya. Aprè, lè m te soti, lè m soti Ayiti m regrèt sa. Pa bò isit Sendomeng ya, m fè 1 an. Ok? Sa vle di sa ki la sa pi vag li menm. Ok? Men 1 an, 1 an sa, kòman 1 an sa? 1 an, si w pa janm anyen menm, se kòman, kòman, moun yo konn di nou pa vin di dezòd, li pa san, li pa mastibe timoun. Non, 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 m son moun ki rilaks, bagay sa yo m pa, bagay sa yo, wa, whatever, m pa kwè nan bagay sa yo. Fan mwen yo, nou tande, Darline gen kè, li gen anpil kran, lè l fè 1 an san mari, 1 an san l pa fè anyen, bon Darline. Si tout fanm te menm jan avè m, peyi a t ap ranje. Ou tande, si tout fanm te menm jan ak ou li t ap ranje. Bon, nou gen yon kizinyèz la, si ou ba, t ap ban nou anpil lafimen la timoun. Ayi si m pran lari a, m ap santi sant vyann la pou le moman. Ou konn se nan yon ba nou ye, but se yon ti videyo n ap fè. E ap pale vit, videyo sipoze dire 20 minit, ok, paske m pa vle fè twò long, ok? Nan. Poze w kesyon toujou. Ya. Darline, konbyen frè ou genyen, konbyen sè? Ya. Sa m pa ladan, bò manman m, mwen gen konbyen, ya, sa m pa ladan bò manman m gen 3, mwen menm m fè 4. Ok? Sou bò papa m, ke m, manman papa m ke m pa rekonèt, m gen 2. Ok, se si gen youn ladan yo ki pi gran pase m. Lòt dezyèm nan, li menm aj avè m. Ok? Sa vle di la Darline gen, antou gen 5 frè. Ou menm fè 6. Nou 6, wi. Frè e sè 5, nou 5, ou menm fè 6. Ya, mwen fè 6, an total fè 6. Mwen ki, m se youn lan fi, yon lòt, nou, sa nou se 2 fi, 4 gason. Ya. Darline, di fanatik yo ki manje ou te manje maten an? Woy. Mezanmi, pou byen di nou, m pa ta fè manje non. Paske m pa gen pasyans pou m fè manje. M se moun ki rilaks bagay, so. Ya, yè swa, pandan mari manman m nan t ap pale avè m, li di m, m swete w bòn fèt epi fò w fè yon bon ti manje pou manje. Epi, pandan lachenn li gen yon ti panse pou m al fè yon ti manje. Men se pa mwen ki fè manje a non. M rele yon moun fè manje a pou mwen. Ya, yon zanmi m fè l fè manje a pou mwen. Ok? Li kwit yon ti diri, ya, yon ti diri nwa epi, ya, yon ti vyann. Ya. Epi lè manman m fin manje, epi m ale Puerto Plata, m al choute feyton. Men si moun nan te fè manje a, manje a pa sale oubyen gen gwo di sèl, li pa dou. Non, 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 vrèman vre, li pa t sale, li te nòmal, ok, li kòrèk, ya. Ok, Darline. Jodi a, videyo a p ap twò long tou non, li gen nan 18 minit, 19 segond. Èske si yo arete, si fanatik yo bezwen, ya di sa pa kòmantè, epi m a reponn lòt videyo, epi ya poze kesyon yo vle, m ap reponn yo, ok? Ok, but tout nou tande, a di kesyon nou kite pou Darline jodi a, ke l ap reponn nou nan yon lòt videyo. Bon, sa vle di nou p ap fè videyo a long. Sa m te gen, m te vin di nou jodi a, se Darline konpli ane jodi a, jan yo di l la, but an kreyòl la oubyen an espanyòl la. Jodi a se anivèsè, ok Darline. Mwen te pase di nou ke Darline, se anivèsè Darline jodi a pou nou te swete l bòn fèt, bòn ane, bon anivèsè jodi a. Se pou sa m te pase fè ti videyo sa. Mèsi anpil a tout fanatik k ap gade nou jodi a. Jounen jodi a nou wè nou fè. Eskize, m pa fè ti kanpe sa, moun di èske m byen pou fèt mwen, m pa konnen. Wi, m pa renmen fè ti kanpe paske. Men ou pa wè Darline byen. Paske, ou pa kite kò m ap kanpe. Ah, ok. Paske m se si nou te wè foto a. M pral fè yon ti leve. Ou mèt kite l la, m ap vini monchè. Darline ap vini pou nou wè. Men Darline. Sa bon, sa bon. Wè, sa se Darline. Si yon fan bezwen l ap vini, ok. Ya, una sexy epi modèl. A vle di Darline pa gen mari, ay selibatè, ay se yon moun ki. Ya, yon selibatè. Ok. Ay se yon moun ki renmen l, bon kite sa nan yon kòmantè, epi Darline ap ekri w an prive, bon. Apre sa, w ap planifye tout sa w gen pou di l yo. E menm tou, si l renmen w, si li gen santiman pou ou, but w ap ka rete ansanm avèk aktris Darline. Fò l se yon bon gason wi. Ki pa maledve, ki pa frekan, ki pa renmen bat fanm, ki pa. Medam yo toujou di m konsa, depi w ap koze ak yon fanm, li mande w, ou konn bat fanm, sa vle di fanm ki penlen, a depi fanm nan penlen, l ap mande w èske w konn bat li. But m pa konnen, m pa konn si m penlen, si se yon bon fanm, so m pa konnen, I don't know. Ya mes amours, mwen di nou mèsi anpil pou chak grenn moun ki pral gade videyo sa, ki pral kòmante, ki pral pataje li, mwen di nou mèsi anpil. So, meyè fason nou te ka di m bòn fèt, se pataje l, abòne. Ya, se meyè fason nou te ka swete m bòn fèt mes amours. Ok, paske aktris la gen yon rèv, ok, li jis bezwen rive kote l vle rive an. Epi vle, moun li vle ye a, so, e sa l bezwen. Ya. Mèsi anpil. Mes amours, so, eskize. Si nou wè m yon ti jan pa pale yon ti jan byen, so, m pa tèlman fò nan kreyòl la, ok? Paske m pa yon moun ki leve Ayiti, ki fèt Ayiti. Ok? So, sa fè n ap toujou wè kreyòl mwen, li toujou raro, li pa menm jan tout kreyòl tout moun pale yo, tout ayisyèn yo pale an. Ok, mes amours? M love nou anpil. Pa kont, aktris nou an love nou anpil. Ok, mes amours? Jan aktris nou an love li an, fòk nou love li tou. Ok? So sa m te ka di nou, yon gran mèsi anpil a tout fanatik Darline yo. Paske m renmen nou anpil. Desann, happy birthday. Ay di happy birthday, you know? Yeah, yeah, kòmanse la? Ki bò kòmanse? Ki bò kòmanse? La, happy birthday. Ou konnen m pa wè byen. Si nou pa di m m p ap wè non. So, mèsi anpil avèk chak grenn moun ki pral pataje videyo sa, ki pral gade l. Sitou pita, so pa bliye abòne, like, epi pataje videyo a avèk lòt moun pou ka swete Darline happy birthday jodi a, ke nou renmen anpil, fanatik nou yo. So, mèsi anpil, pa bliye pita Farline ap live. So, m pa konnen si The Best ap live tou, but m si m ka live. But m poko fin sekou l. E gade yon bon bat chat k ap pase deyò la mezanmi. Hey! Se bat chat. Jezi! Fòk li gen M anvi sou, se fè n ap pran nan wè m bra konsa mezanmi. Si l sou, pase bò lakay kote l rete a epi kenpòt nèg la koze avè l. Paske depi w koze avè l, li sou l ap deja aksepte. Nou pa menm koze avè m non, nou pa menm koze avè m, se li k vini. Di se youn nan fan ou yo. Ok, swiv. Patou. Ou tande? Yeah, mezanmi, pou m byen di nou so. Nou gen yon pwodiksyon ki a egal a 3 PDG. So, 3 PDG sa yo, yo chak gen yon nouvo pwojè. Bon, m swete nou pou nou ede m pataje videyo sa yo, kòmantè, like, tout jan nou vle. Ok, men pwoblèm si nou wè, m pa vle pou, m pa renmen pou lè m ap fè yon bagay pou bagay la kanpe nan wout, men pwoblèm aktè yo, ok. Men se pa vin pwoblèm aktè yo non, gen youn nan aktris yo ki pa tèlman ok, bon, se sa fè m pa kontinye lage videyo a. Men aprè lè l byen, kit m te kòmanse premye feyton m pral lage kounya, l ap toujou kòmanse, men se de yon swa m ap lage l, ok, paske m pa vle kanpe okenn feyton. Dakò mezanmi? Antouka m di nou mèsi anpil ok pou chak grenn moun ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l, ki pral like, ki pral abòne, ki pral kòmantè tou. Mezanmi babay paske m bezwen al nan pwogram nan. Pwogram Gracia Delva, Gracia Delva Chassi, kiyès ankò? M pa sonje rès yo non mezanmi. Antouka fò m ale. Wè m prale an tchapa. An tchapa kèk. Wè m ka danse? Antouka gade mi an anba, tèlman plen moun mezanmi. Nou deja konnen aktris nou an se yon boul tonton, non boul tou. Aktris nou an pa yon moun ki timid, ok? So, I don't know. So, di dènye mo w ap di avèk fan yo paske fò n ale. Fan yo, so, sa m te ka di nou, m ap di nou gran mèsi paske nou pataje videyo m yo, ke nou kite yon kòmantè pou mwen e nou renmen m anpil ki travay m ap fè a tou. So, m swete ke nou toujou pase ban m love la sou chanèl mwen an, Miken The Best la. Anpil mèsi pou chak moun ki pataje videyo m yo. ki renmen l, e sa fè m plezi anpil. E pa kòb ke nou pral ban mwen, men si nou ban mwen yon abòne, yon like, yon kòmantè, e l ap fè m plezi anpil, epi pataje videyo, chak grenn videyo ke m lage. Mèsi anpil, n a wè yon pwochèn fwa nan yon videyo. Pa bliye kite yon kòmantè pou Darline anba videyo a, pou di ki tip de videyo pou l fè pou ou. Epi, n ap fè videyo a pou ou. Mèsi anpil. Ok, mes amours, anpil love pou nou epi bye!